Bonjou oubyen bonswa tout moun, depandaman de lè nou pral gade ti videyo sa. Nòmalman videyo jodi a se pou montre nou kòman pou nou achte sou AliExpress byen fasil, kote ke nou pap riske pèdi lajan nou, kote ke n ap resevwa tout sa ke n achte yo byen san ankenn difikilte, san w pa riske pèdi kòb ou a, tankou tout moun toujou ap di, anpil moun toujou ap di lè achte, swa yo pa resevwa pwodui a oubyen yo resevwa pwodui a, sa yo jwenn nan se pa sa yo te chwazi a, se pa li menm yo jwenn. Nòmalman nan videyo sa m pral montre w kòman w kapab fè sa epi ba ou montre w kèk ti apwòch ki ka pèmèt ou achte ou konnen kòm vrèman a 99% w ap resevwa pwodui w nòmalman. Deja m ap di yon gran mèsi avèk ou menm ki deja pran san w pran tan w pou gade ti videyo sa. M ap mande w pou pataje l avèk fanmi w, zanmi w pou pèmèt ke plis moun kapab wè ti videyo sa. Nòmalman pou fè sa, tout moun konnen AliExpress se yon sit entènasyonal prensipalman ki baze an Chin, kote ke ou kapab achte tout seri de pwodui ke ou bezwen avèk meyè mache, avèk meyè kou. Ok, nòmalman ou prale nan AliExpress, ou konnen aplikasyon an telechaje, ou telechaje l. Nòmalman lè w fin telechaje l, w ap monte sou li. Deja m konnen anpil nan nou konnen kòman pou nou kapab kreye yon kont. M pa menm bezwen pral eksplike nou kòman pou nou kreye yon kont sou AliExpress, ki se yon kont achtè oubyen yon kont vandè, nenpòt jan nou vle l la. E pou nou mete adrès nou, tout bagay. Nòmalman kisa m pral fè la? Jodi a m pral achte yon pantaya telefòn. Sa vle di yon ekran telefòn ke m pral achte. E nòmalman, kisa m pral fè? M prale nan ba de rechèch anlè a la, epi m ap ekri sa m bezwen. Donk, si w ap gade la, w ap wè, pantalla J6 2016. Nòmalman, m pral achte yon pantalla, ok, J6 2018. Ok, epi m klike sou rechèch. Ok, lè m klike sou rechèch la, w ap wè y ap ban mwen yon pakèt. Tout sa yo se de vandè, tout sa yo se toujou menm bagay la yo ye. Men senpleman diferans se konnen ki kote pou achte e kòman pou achte l jis pou kapab resevwa e pwodui w nòmalman. Ok. Nòmalman m pral gade la a, m wè premyèman yo ban mwen youn ki vann 18 000 pèso e ki gentan gen omwen 291 moun ki achte l. Bon, m wè l twò chè. Anba 45 000, 35 000. M ap desann toujou, m ap chèche. M ap chèche. Bon kote m wè 10 000 pèso. Ok. La a, m wè l 10 000 pèso. Ok. Nòmalman la a, m kapab achte l pou 10 000 pèso. Men youn nan bagay ki vrèman enpòtan pou konnen, premyèman, ou sipoze gade konbyen moun, konbyen kòmand. Sa vle di konbyen moun ki achte pwodui sa a deja. Si w ap gade la a, li vann 10 000 pèso, se vre. Men si w ap gade la, w ap wè gen 3 kòmand. Sa vle di gen senpleman 3 moun ki gentan achte l. Ok? Ki trè, trè, trè enpòtan. Fòk ou gade nòmalman konbyen moun ki achte deja. Epi, lòt bagay ankò, kisa w pral fè, w ap desann anba la. E, bon, nòmalman, pa gen anpil moun ki achte, m pa wè sa m ta pral montre nou. Ok, ban m chwazi premye a pito. Ban m chwazi premye a ki se 18 019 pèso. M klike sou li. Ok, lè m fin klike sou li, nòmalman la w ap wè, e yo di w ekran TFT J6 pou Samsung J6 2018. Sa se modèl la, tou sa, bagay sa yo. Ok. La, si n ap gade la, n ap wè 3, n ap wè gen 293 kòmand. Sa vle di gen 293 moun ki gentan achte ekran telefòn sa a deja. Si w ap gade avan w jwenn li an, w ap wè yon kote la ki genyen, e konbyen etwal ki genyen? 4 etwal edmi. Sa vle di gen 4.4. 4.4, ki se 4.4 etwal, sa vle di ke li vrèman rekòmandab, vandè sa li vrèman rekòmande pou achte paske li bay bon sèvis. Ok. Nòmalman, lè w fin gade ki kantite moun ki gentan achte deja, epi la w ap desann anba la. W ap wè la kote yo di w avi, ki se 101, w ap klike sou li. Otomatikman w klike sou li la, w ap wè kantite moun ki achte avèk ki peyi. Si w ap gade la a, ou wè gen tout 101, epi la gen 11 foto, epi si w ap gade la, w ap wè drapo Chili a, sa vle di gen 10 moun Chili ki achte ekran sa deja. W ap just klike sou li. Ou pral wè kisa moun sa yo di, ok. Ou wè la, la yo di w excellent, je le recommande, super, super vite, tout protégé. Ok, sa se foto, sa vle di ke se moun ki resevwa l. Ok, nòmalman w ap gade la yon dezyèm kòmantè ankò ki di w envoi très rapide, bonne disposition, mais bon, malheureusement l'écran est endommagé, peut-être que c'était sur le trajet, je ne sais pas. Ok, ok, la ou gen yon lòt moun ki di w Diego Mala. Ok. Nòmalman, li toujou enpòtan pou wè, premyèman, konbyen moun ki achte pwodui sa a deja. Dezyèmman, pou gade evalyasyon, sa vle di konbyen kantite etwal moun nan genyen, ki trè enpòtan. Twazyèmman, ou sipoze gade kote w ap viv la, èske konbyen moun nan peyi kote w ap viv la ki achte pwodui sa a deja. E twazyèmman, ou sipoze gade kòmantè yo pou wè kijan moun yo reyaji. Èske pwodui a se yon bon pwodui oubyen si se yon move pwodui. Plis ou wè l gen plis kòmantè ki pozitif, sa vle di pwodui a li menm li rekòmandab, ou kapab achte l. Ok. Sa se twazyèm pwen an. Katriyèm pwen an, kisa l ye? Ou sipoze ale desann pou al gade pou wè vandè sa a konbyen abòne ki l genyen. Ok. Sa w ap gade la, malgre tou sa yo, ou gade ou wè vandè sa li vin gen, li gen 0 abòne. Bon, nòmalman, mwen menm se youn nan bagay m toujou ki vrèman enterese m, se tout bagay sa yo ki enterese m. E fòk mwen gade mwen konbyen abòne ke l genyen. Malerezman, mwen l gen 0 abòne. Ou ka toujou achte l, sa ka rive w ap toujou jwenn li paske ou wè l gen anpil moun ki gentan achte l nan peyi kote w ye a e yo resevwa li. Men mwen menm, m toujou make sure ke moun nan li genyen pi piti 1000 abòne. Ok. Lòt bagay ki trè enpòtan ankò, w ap gade kote la ki se, la yo di w koulè, 4 koulè. La se kote pou fè chwa de pwodui ke ou vle a. Ok. W ap toujou jwenn sa, w ap jwenn nan sa, tankou pa egzanp, gen anpil moun ki di lè achte yon bagay, lè yo pote vini, se pa sa yo jwenn. Ok. E fòk nou pa bliye tou katalòg yo avèk pwodui a, yo gen yon ti diferans tou piti. Ok. La w ap wè, yo ba ou 4 koulè, sa vle di gen TFT Black, TFT Gold, sa se koulè yo. Si w pran black pou nwa, gold, m kwè se gri, yon bagay konsa. Epi la ankò jwenn AMOLED ki se yon lòt modèl ki ankò plis, kòm m ta di sa, ki pa 100% orijinal, men kanmenm ki, m te ka di mwatye orijinal. W ap wè li menm, otomatikman m klike sou li, w ap wè li monte plis kòb. Ok. Epi w ap gade anba a la, ki se modèl orijinal black la, li menm ki vann 46 725. Ok, ou kapab chwazi, w ap chwazi sa w vle a, epi se li menm w ap resevwa. Ok. Bon, mwen sizyèm etap la, ki sa l ye, se anba la kote ki make livrezon. Trè, trè enpòtan livrezon. Livrezon gratuit. Sa vle di ke pwodui sa li menm, y ap pote l ba ou gratis lakay ou. Ok. Otomatikman, lè w ap gade, lè w ap klike sou metòd livrezon, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap gade pou wè ki kantite metòd de livrezon ki gen disponib. Trè, trè enpòtan. Moun ki achte pwodui ki di yo pa resevwa yo a, sa li vrèman ladan l tou. Nan metòd livrezon. Dèfwa ou chwazi yon metòd livrezon san ke ki pa disponib nan peyi ke ou ye. Si l pa disponib, ou p ap resevwa pwodui a. Si w ap gade la, w ap wè livrezon gratuit, epi anba la, w ap wè suivi disponib. Sa vle di, AliExpress Standard Shipping, li menm li disponib pou isit Chili. W ap resevwa pwodui w nòmalman. An sizoka l te make suivi endisponib tou, ou te chwazi l, ou p ap janm, janm, janm resevwa pwodui sa. Sa vle di ke fò nou vrèman pote atansyon. E sa k fè ou sipoze pran san w pran tan pou gade ti videyo sa, e pou pran san w pou konprann sa m ap di w. Ok. E, ok, lè w fin chwazi, lè w fin chwazi metòd livrezon lan, sa se yon sèl metòd li gen, men gen ki gen plizyè metòd livrezon. Epi lè w ap gade la pi wo a la, sa se adrès ou. Pa bliye adrès ou. Adrès la, fòk ou mete yon adrès ki valid, ki vrèman enteresan. Bon, prefere de preferans, adrès la ka pa bon, men fòk telefòn w ap mete a fò l disponib, paske si yo chèche, lè y ap pote l ba ou, lè y ap pote pwodui a ba ou, si yo chèche adrès la yo pa jwenn li, y ap rele w. Fòk yo jwenn ou sou li, fòk ou toujou disponib. Ok. Sa se youn. Lòt bagay ankò ki genyen sou sit AliExpress lè w ap achte pou vrèman 99% kwè ke w ap resevwa pwodui w nòmalman. Lè w fin fè sa, ou fini, ou fin fè tout, ou fin chwazi tout sa w, tout opsyon ke m sot montre w la, tout bagay ou fin gade yo. Epi nòmalman la w ap just ale ou klike sou acheter maintenant. Ok, lè w fin achte, klike sou acheter maintenant, epi w ap gade anlè a la, e ki se adrès ou, nòmalman, ki kote ou rete, kote pou yo pote ba la pou ou. Epi la, w ap wè se kote yo ba ou, kote pou mete kat ou. Men, pa egzanp, Cuenta Ruth ke ou gen oubyen kèlkonk, m pa konnen ki kat ou gen, si se Mastercard oubyen Cuenta Ruth, viza. M panse tout moun konnen deja kòman pou yo aktive grenn talot yo entènasyonal. M panse m gen videyo sa deja, m fè l deja. E m panse anpil moun wè l. Ok. La a, si se premye fwa w ap fè sa, w ap klike sou ajouter une carte. Lè w fin klike sou ajouter une carte, la w ap met nimewo kat la ki se nimewo ki sou cuenta RUT viza ke w genyen an si w ap viv Chili. E pil chif ou wè ki gen sou cuenta RUT la w ap mete l la. Epi anba a ankò w ap wè kote ki gen dat ekspirasyon, w ap met dat ekspirasyon an la. Epi la w ap mete 3 chif ki pa dèyè kat la. Ok, pa dèyè kat la, w ap mete l la, epi nòmalman w ap just klike sou anrejistre e konfime. Ok, sa se pou moun ki fèk ap achte. Men si w te gentan achte deja, se senpleman pwoblèm ou te gen lè w achte, ou pa resevwa pwodui yo, m panse konsèy sa ke m ban nou yo, y ap ede nou anpil anpil. Ok, nòmalman mwen m ap retounen. Ok, m ap kite sa, m ap retounen. E m twouve ekran telefòn nan twò chè. E m twouve l twò chè, m pral eseye rechèche, m pral chèche lòt. M pral chèche kote ki pi ba pri, ki pi ba pri. Ok, m ap gade la. M ap chèche kote ki pi ba pri. Ok. Ok, bon kote ki se 15 000 pesos. Gen 491 moun ki gentan achte deja. Ok, la li, mwen wi, 15 000. Malerezman, y ap pote l pou mwen pou 4000 konbyen pèso ankò, k ap fè 10, prèske 20 000 pèso. Li twò chè toujou. Ban m desann toujou, ban m chèche toujou. Fò m jwenn kote ki pi ba pri. Ok, nòmalman fòk mwen jwenn kote ki pi ba pri pou m achte. Ok. Men youn la ki se 12 000 konbyen pèso. Ok, 12 000 konbyen pèso, gen 149 moun, 150 moun ki achte deja. Malerezman, y ap pote l toujou pou 4000 konbyen, k ap fè 16 000 konbyen pèso. Ok, bon, sa petèt m kapab pran, gen 73 avi. Ban m li avi yo pou m wè. Ok, men m gen 6 moun Chili ki achte deja. Ok, men kòmantè plito byen. Ekran altènatif, bon pri. Ok, konfòm a la deskripsyon. Ok, sa vle di ke la a, m ka achte. Ok, la a m ka achte paske m gen 73 evalyasyon, m gen 4.6 nan etwal yo, 4.6. Ok, epi kisa ankò, m gade livrezon m la k ap koute m 4254 pèso. E m gade la, m wè swivi disponib. Ok, m kite l la, m tounen. Sa m pral gade ankò, m al gade nòmalman pou m wè konbyen abòne epi vandè sa a li menm li genyen. La li gen 20 081 abòne. Sa vle di kèlkeswa jan sa ye a, mwen pa ka pa resevwa pwodui m nan la. Ok, nòmalman, m pral chwazi pou m achte. Wi, m prale la nan 3 koulè. Ok, kiyès m ap chwazi? M ap chwazi Black TFT paske m pa gen, m pa vle achte sa k pi chè. Sa k pi ba pri a, Black TFT, m fin chwazi l. Epi m reverifye livrezon m lan ankò ki 4254 pèso. Pa gen pwoblèm, swivi disponib, m klike sou konfime. Ok, lè m fin klike sou konfime, kounye a la m klike sou acheter maintenant. Ok, lè m fin klike sou acheter maintenant, la m te gentan konnen m abitye achte deja. E la mwen gen kat mwen ki la, epi m ap just klike sou payer maintenant. Paske tout bagay mwen deja kòrèk deja. Ok. Boum! Pèyman reyisi. Sa vle di ke la m gentan achte lontan. Ok, m gentan achte lontan la. W ap wè anba la kote yo di m vérifier une commande. M ap klike sou li. E otomatikman m klike sou li la, w ap wè la. Ok, m gentan resevwa mesaj email, comprobante, tout sa. E ok, la w ap wè kote men gentan monte la. Men ni, men ni, numéro de commande, heure de la commande. Ok, men sa m kòmande a. Li koute m 16 894 peso, ekran an. Epi la, se yon lòt bagay m te gentan kòmande deja, ki se yon zouti. Jiska prezan, yo poko voye l ale. La, w ap gade, w ap wè rad la, sa vle di se rad timoun, sa se sa m te gentan achte deja. Li gentan rive Chili, men yo poko pote ban mwen lakay mwen. W ap gade la, ankò, se sa m achte deja, men ki poko, ki nan wout, ki poko rive. Tankou pa egzanp, si m klike sou youn la, m klike sou youn, y ap ban m detay kòmand, epi m ap just klike sou information de livraison. Epi la, ok, m ap gade la pou wè, men ni sa se adrès mwen. En cours de livraison, commande acceptée par la compagnie aérienne, epi m klike sou afficher tout. Epi nòmalman la, m wè konbyen etap, e nòmalman e nan konbyen etap e pwodui m nan li ye e kilè l ap, sou konbyen tan li kapab rive. Sa vle di ke yon fwa ke ou fin achte, ok, ou fin achte la a, selon tout prensip ke m te ba ou yo, m sot ba ou depi nan kòmansman videyo a, ou kapab retounen dèyè nèt, ok, retounen dèyè nèt. Lè w fin retounen dèyè nèt kounya la, w ap just klike la kote ki make mesaj la la, epi lè w fin klike sou kote ki make mesaj la, w ap klike sou kòmand. Lè w fin klike sou kòmand, e bon, kòmand la m fenk fè a li poko monte. Li poko monte. Li poko vrèman konfime. Se sa k fè l poko monte. Se yon bagay m ta pral montre nou la. Bon, m panse m ap toujou la. M panse menm lè l poko monte, n ap konprann kanmenm. Ok, lè w fin achte, ou kapab toujou verifye pou wè ki kote kòmand ou a ye. Èske vandè a gentan voye l deja? Sou konbyen tan vandè a ap voye l, tou sa. E kilè l ap rive jwenn ou. W ap just klike sou mesaj la. Ou pral nan kòmand la. Lè w fin rive nan kòmand la, w ap jwenn tout kote, tout kòmand ou te fè deja, ou fè, w ap jwenn yo la. W ap gade a ki etap yo ye. Tankou, pa egzanp, m gen sa la. Kòmand m fèk fè a, li poko monte paske yo poko vrèman valide kòmand la. E sa k fè li pako monte. Men la, w ap gade l ap di w, mise à jour statut de livraison, sa vle di se yon bagay m t achte. Ou konprann, yon ti rad bebe ke m t achte. W ap klike sou li. Otomatikman w klike sou li, la, w ap gade la, sa vle di ke kòmand mwen li menm li gentan ateri nan peyi Chili la. Sa vle di ke nan semèn k ap vini m ta sipoze gentan jwenn. E tan li depann, li depann de, kòman m ta di sa, kantite tan, bon, maksimòm fwa lè m achte se toujou sou 15, maksimòm 22 jou. 22 jou mwen toujou resevwa yo lakay mwen. Nòmalman m poko janm gen yon bagay ke m achte, ke m pa resevwa oubyen pou yon rezon kèlkonk. Sa vle di ke oubyen pou m achte yon bagay, sa m t achte a pa li yo pote ban mwen. Non. M panse ke se yon bagay trè senp, e pou ou menm ki konnen l, e ou menm ki poko konnen l tou, li senp. Avèk videyo sa a, si w pran san w, pran tan w tande l, ou gade demach yo, m panse ke w ap kapab nòmalman fè chwa, paske gen anpil moun ki ap plenyen de sa, di achte pou konbyen kòb sa, yo pa janm resevwa pwodui, lajan pèdi, sesi, sa lòt bò, lè achte sa achte a pa li yo pote ba ou. E m ap di mèsi avèk ou menm ki te pran tan w, ki te pran san w pou gade ti videyo sa jiska lafen. M panse ki vrèman enteresan, k ap pèmèt ke nou achte pwodui ke nou gen, nou bezwen avèk ba pri. E ki kapab kòmande nenpòt pwodui ke nou vle, selon prensip, tout prensip sa yo ke m sot ban nou an. Epi m ka garanti nou a 99% ke n ap resevwa pwodui nou lakay nou nòmalman. Maksimòm 22 jou, depandamman de pwodui ke w achte a, avèk tou depandamman de vandè a. Li toujou enteresan pou gade tou pou wè nan konbyen tan vandè a li menm l ap voye pwodui a vini. Paske gen moun ki konn pran jiska 22 jou pou yo voye l. Tankou pa egzanp, m gen yon kòmand ke m te fè la, ok, sa a. Mwen fè bon lontan, men jiska prezan poko voye l vini. Si w ap gade la, w ap wè, men kantite tan, 18 jou, li rete 18 jou, nan espas 18 jou, eskize, y ap voye li pou mwen. Sa vle di l poko janm nan wout la. Ok, mèsi, a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo, m panse ki ap pi enteresan e ke n ap plis renmen. Pa bliye kite yon kòmantè pou di kisa w panse, si gen yon bagay ou pa fin nan konprann, ou kapab mande m eksplikasyon paske m kapab santi m yon ti jan ale rapid nan videyo a, men kanmenm, mwen di bagay yo plizyè fwa pèmèt ki kapab pèmèt ke ou konprann un peu de sa. Tchaw, a la pwochèn.